Gade. Ou wè m rele w la, se pa pou dan griyen. M gon misyon pou ou. Misyon cho, cheri. Ah bon, m di w, ou wè, m pa rele lòt moun, se ou m konnen k ka jere dosye sa a. Anben, pa gen pwoblèm. Men sa k rive. M gon bon zanmi m la, misye se yon bout fè. Ok. Misye pa renmen devanse. Si w konn sa w pral fè. Ou pral plimen misye, mwen plim pa plim jiska la dènyè plim. Anben, depi w di m lave misye. Sa w jwenn, lave misye. Ok, pa gen pwoblèm. M ap mennen w lakay misye a. Al jwenn misye, epi jere misye mwen. Byen pase. Weekend nan bèl. M pa ret a moun mwen. M pa gen pitye pou lè mimi. Ann ale cheri. Ou wè la, misye anlè a la misye rete. Mwen m pa prale, se ou k pral ranpli misyon. Anben pa gen pwoblèm. M ap tann ou la, m ap tann ou la. Pa gen pwoblèm, m ap vini. M kwè nan ou. M ap vini m di w cheri. M ap lave. Travay la nan men w. Yeah, mèsi. Ok. Yeah. Bonswa, mesye. Bonswa. Ou ki Zay Fòkè a? Ya, e mwen menm wi, ou mèt ou pa fon ti chita? Mèsi. Ou konnen Poucha 33 pale m de ou anpil. Poucha 33? Wi. Ya, m fè videyo a misye, m fonksyone a misye anpil men. Ou konnen m toujou ap gade videyo ou yo, men ou vrèman cute, vrèman nice, m toujou ap like sa. Oh, ok, ok, ah m kontan sa. Sa vle di ou konn toujou gade nou, ti videyo nou fè, tou sa? Wi, m toujou gade. Ok, pa gen pwoblèm. M apresye sa. Ou menm e bò isi a ou rete? Wi, nan lèl la la wi. Ok, ou pa t ap bon, kòm mwen se yon fanatik reyèl ou gèlè ye, ou pa t ap bon, w ap bon prestij. Mèsi, mèsi cheri. Ban m pran li pou ou. Ok. Eh eh bon, e pa misye ki te bous li, son bòs serye. Gade. Oh, gade yon kòb, kòb sa m pa konnen l non. Oh, ayisyen, m ap deplimen misye, m pa nan kite. Ah. Ok, mwen bon sou li. Bon, atis pam, wè w vin abiye a. Oh wi, bon e lakay mwen w ye, m bon fou yon byè. Lè m te di w sa, m pa bwè alkòl non, l ap fè m sou. An byè ap fè w sou? Wi, ou pa gen lòt. Bon, kòm iglou, kòm iglou an la, ou konnen e la m t ap pran plezi m, m pa mete nan frijidè a. Iglou a la, ou ka pran yon lòt. Anben pa gen pwoblèm. Gen Fanta, gen kouwòn, ok, ou ka pran. Anben m al tcheke. Ok, pa gen pwoblèm. Non, ou mèt kite afè w la epi. Anben mèsi wi atis la. Ok, pa gen pwoblèm non. Apa ou pa pran anyen? M panse w te gen Jumex wi, e Jumex m te bezwen. Ah non, konn gen Jumex wi men m pa t achte. Ok atis la. Ah ou tou pa pran anyen? M tou pa pran anyen, m rete senp. Oh ok, pa gen pwoblèm. Ebyen, m kontan sa, paske m bon fanatik ou ye. Toujou fè lòt zanmi w yo swiv nou epi ba n fòs yo. Wi, pa gen pwoblèm. Ok, m te kontan vizit la. Ok, ou konnen m pral jere yon ti aktivite la, m pa ka twò chita, m pa ka twò rete deyò fò m antre. Ok, ok, ya m konprann sa, m konprann sa. One love atis pam. Pa gen pwoblèm, an bon ok, pa gen pwoblèm non. Ok cheri, n ap pale boo. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Bon sou li. Oh, bon wi. M kontan sa epi sa nap fè ba. Fè m wè klè, fè m wè klè. Pa gen pwoblèm non cheri. Oh, baby. Hein? Sak pase? Oh, cheri. Pa pran se talè pale avè m non, sak pase? Lajan cheri, lajan m pa wè l e m te pran lajan m te foure l la baby. Ou pa wè byen? Men ni wi cheri, gen w pa wè cheri, m foure l wi. W ap ranse la wi. Sa vle di ou panse m te ka ba w poto baby? W ap ranse, w ap ranse. M ka demare w, w ap ranse. Non, non pa fè sa cheri, ban m kou kòb la baby.